Pitit fi m nan di m konsa, se pou ou menm ke l ansent menm, se pou ou l ansent. E pou menm ou di ke ou pa konnen, e m te konnen ou menm a pitit mwen. Mesye Filo, fò w tande m. Pitit fi w la pa gwòs mwen. E si, si, menm si l te gwòs mwen tou. M t ap, si manman l te la tou, m t ap gwòs ni manman l, ni li menm tou. Epi, vouzan! Zanmi m pa ale, ret la pou swiv tout videyo a. Istwa sa kòmanse se par la, se nan ti baz sa, paske nèg sa yo se 2 vrè zanmi, yo toujou ansanm pou yo pataje ide, pou yo bay blag ansanm. Alò, e Sondy ki fè pati de baz sa, toujou vin pran plezi l la ansanm a nèg yo, paske baz sa, li pa fonksyone san Sondy. E vwala, Sondy pral parèt nan baz la pou l pale ak nèg yo, paske li gen yon randevou avèk yon ti fanm ke yo rele Chami, se yon ti randevou trè cho. M pral fizye misye. Oh, madanm mwen nèg la anvi manje l, m di w m ap fizye l. Ebyen si se madanm w pa wè, pa gen pwoblèm. Vapè, vapè cheri, an chèf ti mesye. Sa gen sòl la. Poze. Poze, m poste m la. Ki bagay gad misye la kapòt? Ki bagay kapòt misye ap pale la, ou fè? Kominote a sal avèk sida mesye. Fò l pridan. Kòman? Ki bagay sa monchè? Yo, pa fonksyone a bagay se kapòt w pale m la m fè. Kisa pou m fè la? Kapòt la misye ap teme. Bon vyann nan vyann nan pi gou. Demen mwen se ka di w se pa. Mesye, mesye. Tande mesye. Se konsa Sondy te gen randevou avèk matmwazèl la, yo t ap fè ti womans tou sa, yo t ap fè ti pale, paske lanmou bèl en, lanmou bèl en, a waw, ti anbrase tou sa, lanmou bèl. Mande èske papa l la, li di non papa m pa la. Nou antre, nou ka antre. Yo antre, y ap antre anndan pou yo al fè ti pale. Paske yo legal, ou konprann sa m di w la? Waw! Waw! Tout lè yo rive sou tab la, se ti gade nan telefòn, ti souri, waw! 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 Koup lan vrèman bèl, vrèman gen lanmou, se bèl bagay lè de moun renmen, se bèl bagay. Ou menm k ap gad videyo sa, èske w pa anvi renmen? Hein? Waw! Ti souri, ti rega, se bèl, hein? Waw, se poko janm fini, se poko janm fini. Petèt gen ti sipriz ki rezève, ti gade, tou sa. Èske w konprann? Ou konprann? Èske w wè tout astis patnè a itilize? Li antre kay moun yo, li vrèman legal, hein? Pou li renmen avèk matmwazèl la. Waw. Se ti bagay ki te prepare. Waw, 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 waw. Ann swiv, ann swiv, ann swiv sa k pral fèt la. Waw, li sèvi, li sèvi, li, oh waw, misye gentan bwè avan, li di non, oh tann mwen n frap ansanm, oh waw, waw, se vrèman bèl, se nan, se menm moman sa tou, epi papa te deyò, epi l ap rantre, epi yo menm yo chita sou tab la, epi y ap bwè ansanm, bon, papa ouvri pòt la, l antre. Pòt la paske l fè chalè byen laj. Waw li salye moun yo, li kontan wè yo, li kontan wè Sondy paske se pitit gason l ki renmen pitit fi l. Se pa bagay dezòd k ap fèt, paran konnen, se yon bagay ki dwat, se bèl bagay lè w renmen epi papa w konnen ke w renmen, li konn ak kiyès ke w renmen. Si w gen yon pwoblèm, li konnen kiyès pou l poze kesyon. Waw se bèl bagay, se bèl bagay. 3 mwa apre, apre tout bèl plezi ke yo fin pran, ta sanble madmwazèl la gen yon ti pwoblèm. Li pa santi l byen, m pa konnen, peu importe. Epi se nan menm moman sa a li jwenn papa l ki chita sou tab la. Ap bwè yon ti vè dlo epi li di, papa m gon bagay pou m di w. Epi papa di, mete w alèz. Epi li chita. Epi pou l fè ti pale a papa a, bay ti dyalòg avan, fè kè papa a kontan. Men, li gen yon bagay ke l pral di papa a. Ann tande kisa l pral di l. 2 mwa depi m pa wè kwasans mwen. 2 mwa? Wi papi. Donk, m pa t panse sa, men mwen fè yon tès gwosès, mwen ansent. Papa a etone paske li pa t panse ke yo t ap fè bagay yo bonè konsa. Li di pa gen pwoblèm, m ap tann patnè a vini pou m ka pale avè l. Bon, se nan menm moman sa a menm, yo santi yon limyè, kiyès k ap parèt? Se Sondy menm k ap parèt. L ap tou pwofite okazyon pou l pale avè l. Daddy, daddy, daddy. Oh, sa k ap fèt? Mesye Sondy, sa k ap fèt, gason? Kòman nou ye? Manzè la di m ke li ansent pou ou wi. Ansent? Wi. Kòman ansent la? Pou mwen? Pou ou, madmwazèl. Mwen menm. E a mwen ansent. Oh, konsa? E a mwen ansent. E a mwen ansent. E pa pou ou madmwazèl la ansent? Non. Valè zanmi m genyen. Ou menm ki yon disip li yo. E a mwen, papa. Mwen menm. Se premye fwa ou prezante m yon karaktè konsa, wi. E pa pou mwen li ye, e pa pou mwen, ou konprann? Pitit fi m nan di m konsa, se pou ou menm ke l ansent menm, se pou ou l ansent. E pou ou menm ou di ke ou pa konnen, e m te konnen ou menm a pitit mwen. Mesye Philo, fò w tande m. Pitit fi w la pa gwòs mwen. E si, si, menm si l te gwòs mwen tou. M t ap, si manman l te la tou, m t ap gwòs ni manman l, ni li menm tou. Epi, vouzan! Apre tout sa fin pase, Sondy al lakay li, li tou pase nan baz li pou l rakonte nèg yo sa k pase a yon vizaj byen sonm, pou l al rakonte nèg baz yo kisa k pase, kisa paran ti dam nan di l bagay sa yo e kijan l konprann sa. Ann tande sa Sondy pral di. Yon sèl sezisman ou fanm nan ansent pou mwen. Mwen se pou mwen menm, m pa okipe pitit la menm. Ansent pou mwen, m pa okipe l menm. Sa m t ap di nou an. Lè se pou ou pa okipe. Menm. Okipe ou fini, ou dja ou fini. Ou menm ou kanpe rèd, ou fini. Ah, mwen ou konnen mwen. Yo, toujou dan mwen, m toujou dan, m pa bese lè bra. Nèg yo ap jwe a pitit fi moun mesye. Ah, sa se ou menm. Tete mesye. Sa se nan mantalite. Eben, ou deja lanse misye menm. M deja santi sant mò la, frè. Okipe misye tande. Yo. Misye devan l ap mete w. Pran pou yon bagay, li ka premye kou. Mwen m di w sa. Misye devan l ap mete w, bòs. Yo, tcheke m, m ap mennen w. Ou pa ka gon mèt non. Alèz an chèf, li fini an chèf. Ok, frè. Sa ap lage. Men, sa n ap fè? Men, m ap bay nan men nou, mesye. Ben, M ap bay nan men nou. Petèt se bagay gen lavi m ap ba ou. Se konsa sa te pase, apre tout wont sa Sondy fin fè paran ti dam sa. Vin fè paran Chamina. Alò, paran Chamina pa ka kanpe konsa pou l ap gade sa. Li oblije bwè. Li bwè anpil. Bagay la fè l panse. E se menm bagay sa a tou ki ka fè l fè yon nouvo panse. Sa pote l ale. A wi. Papi! Hey, hey, hey! Sa k pase? Papi, yo pa sot pa prale. Ret tann mwen la. Si w ap mouri, w ap mouri la. Ou pa pral lopital non? Ou pa pral lopital. M pral vini, vini, vini. Ret tann mwen la. Mwen rele nou. Vini, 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 vini. Vini, vini. Ret la, ret la, ret la. Mwen rele, m pral rele nou. Woy! Woy! Papi! Ay! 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 Alò, men kijan Sondy vin ye sou kabann, se konsa m wè l kouche. Pa bliye pitit la gen 3 mwa fèt, li pa janm pase, li pa janm voye. De plè pitit la nan vant. Ann tande kisa Sondy pral di zanmi l yo. Sa son pa ban nou monchè. M fòme tankou fanm chak mwa men. Men, misye fòme tankou. 7 jou men yo. Bagay pou gen defwa men. Se daypè m achte. Se m achte daypè men, bay kòm achte daypè men. Se 3 m pou. Sa k pase menm? Sa k fè w konsa menm? Men ni. A si mwen e papa demwazèl la k mete w nan sa hein. Sak pou te fè l? Yo! Gade yon koze men. Yo, tèt chaje men. Yo, m pap ka fè anyen pou ou non papa. Apre zanmi l yo te fin wè l nan eta l ye, franchman, yo te wè prèske pa gen lavi. Yo te wè pa gen lavi pou Sondy. E sa pa t pran anpil tan ankò ke Sondy te vin pèdi tèt li. Li pèdi wout lakay li. Men kòman l te vin devni. Wi, men kòman Sondy te vin devni. Sa e pitit la l ap dodinen la. A wi. Wi. Jan n ap gade la, Sondy konplètman pèdi tèt li. Li pèdi tèt li nèt. Se moman sa ke moun ki te konèt Sondy, ki te nan baz sa, jan l djentlemenn, gad kòman Sondy devni. Moun yo te vrèman etone, gad kòman jenn gason sa, gad kijan li vin devni. E kè yo te fè yo mal, men podyab, yo pa t ka fè anyen. Yo pa t ka fè anyen podyab. Salut! C'est ma fille, ma petite fille. Oui. Enben fò m ta chèche wè paran misye, paske yo ka pa konn si l nan nivo sa, mesye. Wi! Waw. Yo, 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 yo. Alo, man. Balo, balo, balo. Non, non, m prese, m pa gen tan ankò pou m mouri. Ay, bebe m ap kriye. A balo men, yo. Bebe m ap kriye. Yo, yo men. Kèt misye. Yo, tonnè kraze m men. M ap tire revanj pou misye men. Atansyon. Ah, bon m di w. Atansyon. Atansyon kisa? Wè se pou misye soufri nan lari a la. Pa lese ranje misye menm. Mwen, menm mwen m viktim de sa. Papa m te bay manman m gwòs li pa okipe m. Twòp timoun san papa menn ki nan lari a se menm yo menm ki devni gang, ki devni vòlè menn. Se pou misye rete kòm yon egzanp nan lari a pou lè pou jenn gason kounye lè yo kaka nan lakou moun pou yo ranmase menn. Yo, e wè w pa wè menn, gad kòman misye prale. Se yo menm ki fè plis mizè. Ou pa wè anpil timoun nan lari a san papa wi menn. Al devan katedral la wap wè anpil timoun wi menn. Bay pitit moun yo gwòs pa okipe yo, paran yo menm fout yo deyò epi gaspiye avni pitit moun. Se pou misye rete kòm yon egzanp pou tout jenn gason pran leson sou li. Pou lè yo konnen yo bay gwòs pou yo pa pou yo okipe yo. Bon, ou pa gon ide pou tire yon bagay pou misye kanmenm menm? Ki bagay m pral tire pou li a? Bon nèg la fè sa li fè dèt li lap peye. Anben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou menm ki jèn gason kap gade videyo sa, ou menm ki panse ke ou djentlemenn pase tout moun kap gade videyo sa, konsèy sa se pou ou. Lè ou pa renmen yon moun pou fè viw, piga w abize l. Lè ou fè pitit a yon avèk yon fi, se pou fè tout mwayen pou okipe pitit ou. Paske lavi a gen revè, sa w fè se li ou wè ti papa.